Lapè de Dye avèk nou. E nou di Bondye mèsi dèske l ban nou opòtinite pou nou avèk ou maten an. E se pa tout moun ki jwenn chans sa a. E se pou sa, e nou di Bondye mèsi, e se yon privilèj ke Bondye akòde avèk nou. San nou pa pèdi tan, nou gen yon lekti ke nou ap fè pou ou maten an, se nan Mak, se nan Mak chapit 10 e vèsè 17 a 22. Se Mak chapit 10, vèsè 17 a 22. Se la e m ap li pou ou maten an. Antan Jezi t ap sòti pou l ale fè wout li, yon nonm kouri vini. Li lage kò l ajenou devan Jezi, li mande l: Bon Mèt, kisa pou m fè pou m resevwa lavi ki p ap janm fini an? Jezi di l: Poukisa ou rele m bon? Se yon sèl bon ki genyen, se Bondye. Ou konn kòmandman yo. Pinga ou touye moun, pinga ou fè adiltè, pinga ou vòlò, pinga ou fè manti sou moun, pinga ou twonpe moun, respekte papa ou ak manman ou. Li reponn Jezi: Mèt, mwen suiv tout bagay sa yo depi m te ti katkat. Jezi gade nonm lan, li renmen l, epi l di l: Yon sèl bagay ou manke. Ale vann tou sa ou genyen, separe lajan an bay pòv. Apre sa, w a gen yon richès nan syèl la, epi vin suiv mwen. Adorab Pè Sen, bon Papa nou ki pi wo nan syèl la, nou di ou mèsi pou amou ou, mèsi pou gras ou, mèsi dèske ou te pèmèt e nou dòmi, e nou te leve maten an, e pou te vini nan lye randevou sa a, e yon kote ki rezève pou nou sèvi ou, pou nou ba w glwa ke ou menm sèl merite. Mèsi pou tout moun ki te fè le deplasman, ki te vini ansanm avèk nou, pou nou te kapab adore w, pou nou te ba w glwa. E se konsa, Papa, gen anpil bagay ki te gentan fèt nan moman sèvis sa a. E kounye a, nou rive nan lè kote nou pral koute mesaj e pawòl ou. Ou va retire tout vye òm nan nou, e tou sa ki pa bon, ou va dezabiye nou anba lòm lachè, e se konsa ou va kouvri nou avèk manto Sentespri w la, e se konsa tou sa k va di va sòti de ou menm. Nou remèt tout bagay nan men w maten an. Deja nou di w mèsi dèske w te deja e beni tout moun k ap koute nou. Nou remèsye w se paske nou bon, jis, diy, fidèl ni merit. Men nou priye w o non de Jezi ki viv e ki rèy o syèk dè syèk. Yon dezyèm fwa, lapè de Dye avèk nou. Maten an, nou gen yon sijè ke nou vle trete avèk ou maten an. Sijè sa a ki di konsa, chemen pou al nan syèl pa fasil. Se sijè sa a ke nou vle trete avè w maten an. Chemen pou al nan syèl pa fasil. E nou souvan pale de sa pa bò isit lan. Nou souvan pale de sa, asavwa, Pri a peye. E kisa m vle di pa la? Mwen vle di w ke kèlkeswa bagay ke yon moun ta chwazi pou l ye, kèlkeswa pwojè yon moun ta genyen e pou li fè nan lavi li, nou di ke li gon pri pou l peye pou sa. Paske pa gen anyen ki fèt o aza. Sa vle di, chak bagay yon moun vle ye, ou gen yon pri pou peye avan pou devni bagay sa a ke w vle ye a. Pran yon egzanp, yon moun ki chwazi, yon moun ki ta renmen pou li yon gran entèlektyèl, sa vle di moun sa a pa gen lòt bagay pou l fè, se bliye tout lòt bagay, epi konsakre li avèk etid li, epi pou l frape bèt li, epi pou l devni yon gran entèlektyèl. E yon moun ki ta renmen yon pwofesyon kèlkonk, ki ta renmen aprann tèl ou tèl pwofesyon, ebyen, nou di ke moun sa a li menm, se pou li aksepte, se pou l konsanti tout sakrifis bagay sa a mande l pou l fè, pwofesyon an mande l pou l fè, fò l aksepte tout sakrifis. Pafwa, ou konn ansanm avèk yon moun, e moun nan nan gwo djòb, l ap touche gwo kòb li, men ou menm ou oblije pa ka al travay paske ou bezwen aprann yon pwofesyon. Sa vle di, kèlkeswa sa yon moun ap fè, fòk ou fè sakrifis pou li. E yon moun ki bezwen, sur le plan économique, yon moun ki bezwen genyen lajan, moun sa a se yon moun ki dwe konsanti pou l travay di, epi non sèlman li travay di, epi pou l evite tout vye depans ki kapab rwine kòb li. Amèn! Non sèlman l ap travay di, epi tou, se pa moun k ap prese depanse lajan l konsa paske li bezwen gen lajan. Sa vle di, kèlkeswa sa yon moun ap fè nan vi sa a, gen yon sakrifis pou fè. E pafwa, m konn wè gen yon seri de moun, byenke m pa fè l, yon seri de moun ki nan sòl, y al peye sòl, epi moun nan grangou. Sa, m pa fè l vre. Sa vle di, moun nan ap bat pou l sanble yon kòb pou l fè yon kach. Li pito rete grangou, epi sanble ti kòb la. Sa vle di, kèlkeswa bagay yon moun ta chwazi pou l reyalize nan lavi sa a, fò li fè yon sakrifis. Bon, men yon lòt bagay, m sonje Ayiti, nan tan lontan, lè Ayiti te gen prensip, lè Ayiti te bagay, gen de nan fanmi moun ou bezwen antre, fò w degaje w konpòte w byen wi, avan pou w antre nan fanmi moun sa a. Si w pa degaje w, kèlkeswa moun ou te ye a, w ap degaje w pou, paske ou pa ka antre nan nenpòt fanmi. Sa vle di, gen tèl ou tèl fanmi pou w antre, fò w konsanti yon sakrifis, gen yon fason pou w ye, gen yon jan pou w ye, gen yon fason pou w konpòte w, pou w al antre nan tèl fanmi. Apre sa, w al parèt nan fanmi la. Y ap di, o, sa w bezwen, sa w bezwen la? Ou wè se fanmi w, o. Ou gen lè fou. Gen fason pou konpòte w. Byenke kounye a peyi a kraze, sa vle di tout moun se moun, tout moun se moun, tout moun fè sa l vle, bagay. Men lontan lè te gen prensip, ou pa ka antre nan ras moun konsa non, bagay. Ou pa ka prese antre. Y ap kouri dèyè w wi. Epi y ap pran w pou moun fou tou. Èske ou wè se klas ou sa? Sa se moun de fanmi wi k la, moun de fanmi ou menm vagabon w ye, bagay. La w ap vin antre. Ebyen, ou menm ki bezwen antre nan tèl fanmi, pafwa, zanmi konn pase pou al fè vagabon, ou oblije pa ale, w ap kenbe yon prestij jis ou vle antre nan tèl ou tèl fanmi. Sa vle di, tout bagay yon moun ap fè nan lavi, ou genyen yon sakrifis pou konsanti epi pou reyalize bagay ke ou bezwen ye a. E sa vle di, nenpòt moun, e Nenpòt moun ki ta triche pou l fè yon bagay, epi y ap vini pa kenbe w kanmenm, paske se triche w triche. E menm nèg k ap fè mizik yo, menm djaz w ap tande yo, lè w mete mizik lakay ou, ou menm ou annik ap koute mizik la, w ap danse a. Ebyen, se moun ki fè mizik sa yo, ki ta pou pale w lè w ap dòmi aswè, yo menm de je yo kale, menm lè dòmi nan je yo pa ka dòmi, y ap travay pou yo kapab fè mizik sa w ap koute a. Amèn. Sa vle di fò w konsanti yon bagay kanmenm pou w kapab reyalize sa ke w bezwen reyalize a. Men pa kont, li toujou bon pou yon moun fè sakrifis pou yon bagay ki nan domèn ou. E lòt jou, nou te tande pastè Jameson ki t ap preche, nan mesaj pastè Jameson nan, li te di yon sèl mo. Petèt anpil moun pa prete atansyon ansanm avèk sa. Men mwen menm, nan mesaj ke pastè Jameson t ap preche a, yon sèl mo sa a sèlman, li mèt te di li, epi m te deja edifye, l pa t bezwen di lòt bagay ankò. E tout mesaj la, mwen menm, m rezime l nan yon sèl mo ke l te di a. Ki mo l ye? Kan li te di, gen moun k ap gaspiye tan nan bagay ki pa nan domèn li. Amèn! Sa se pa yon ti bagay, se pa yon ti koze li ye non. Anpil moun gaspiye tan vre wi. Pafwa, gen moun ki gaspiye tan, e se prestij ki fè yo fè sa. Pran yon egzanp, moun nan gen don pou tèl ou tèl bagay, men vi ke li twouve l twò gran pou li ale nan sa l gen don an, li pito al chache yon lòt bagay ke l pa gen pyès don pou li. Sa fè l gaspiye tan, l gaspiye tan, pafwa se lè l wè sa pa ka mache, epi li retounen. Sa vle di l ap pèdi tan. Pafwa gen moun ki konn rive mouri san yo pa reyalize anyen nan vi yo. Men mwen menm, pèsonèlman, m dakò ansanm avèk kèlkeswa moun ki chwazi pou li travay nan domèn li. E depi yon moun konsanti yon bagay li pa kapab fè. Yon bagay li pa kapab fè. Alaverite, gen moun ki konn gen bagay li ka fè, se lòt moun ki wè l, epi li menm, li menm li pa wè l. Nou pa konn sa. Gen moun, se di yo di l, monchè, ou konnen ou ka fè tèl bagay. Li di, ah, ou wè m ka fè tèl bagay. Men gen moun nan menm ki santi se tèl bagay li ka fè. Men, li pa al fè tèl bagay, vi ke tèl bagay, bon, se ti bagay minim, se ti bagay de ryen, bon, mwen p ap oryante m nan tèl ou tèl bagay. Ebyen, n ap di w maten an, frè m yo ansanm avèk sè m yo, nan lavi, li toujou bon pou yon moun fè sa ou ka fè. Nenpòt moun ki oryante l nan yon bagay li pa ka fè, to ou ta, yo gen pou yo kenbe koken w nan kanmenm. Yo gen pou yo kenbe w e ou genyen pou krake. Paske lavi sa a, ou kapab triche vre. Ou kapab triche nan lavi. Nou pa kont. Ou kapab triche, men to ou ta, yo genyen pou yo kenbe w. Paske ou fè sa w ka fè. E m te gen yon kouzen m, misye pa t konn li, misye pa t konn li, li pa t konn ekri. Men misye gen yon fi l renmen, fi a se yon moun ki fè klas, e misye al file fi a. M di, o, kòman w al file fi a? Misye di, wi, se li m renmen. M di, monchè, ou pa byen nan tèt, paske, bon, dam nan se yon moun omwen ou wè ki fè gwo klas. Bon, ou menm, menm ou pa ka ekri non w, omwen, bagay. Omwen si w te ka ekri non w menm, petèt ou ta bay. Kòman ou prale kòmanse li w ap koze a? Misye di, antouka, sa se koze pa w. Antouka, se mete m te mete w nan koze m ki fè ou ka di m bagay sa, m prale kanmenm. Misye ale. Men, alaverite, Misye se te yon bon ti gason, bagay. Misye ale, ale. Efektivman, avèk foug misye, misye al koze, misye rive nan lakou a, yo resevwa l avèk de bwa. Misye renmen avèk dam nan. Renmen misye renmen, misye marye touswit. Men kounye a, lè l rive, li di moun yo, bon, li te menm nan dwa menm, bagay, li te nan dwa. M gon gran frè m ki konn prepare memwa pou moun lòt bò a. Misye di konsa, okontrè, entèl ap joure m wi, piske m pa vle remèt memwa m. Ba, entèl ap joure m. A di frè m nan se kouzen misye tou. Misye konn prepare memwa pou moun, bagay sa yo. Epi, misye, kounye a, manman dam nan ap bay lwanj, di yo, gon bofi, yon avoka ki antre nan, ay, pran pitit mwen, ki antre nan fanmi m, kounye a m pa nenpòt moun, m gen avoka nan fanmi an, isi laba. Men yon sèl bagay n ap di w sa, yon moun pa ka fè vi w ap bay manti. Ou gen dwa bay de, twa manti. Ou gen dwa bay plizyè moun manti. Men w ap rive yon lè, y ap kenbe w kanmenm, wi. Paske manti rele manti. Sa vle di, pa gen anyen moun ap fè sou manti nan lavi a anvan w mouri pou moun pa dekouvri w. Amèn. Misye gon lè devan m, e manman dam nan rele dam nan pou ekri yon ti de liy pou li, pou ka voye bay yon moun. Epi dam nan di mari a, kouzen m nan, pran non, pran, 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 nou ekri pou li. Epi misye di, poukisa m te gen yon ekri li kote w fè fot m a korije w? Oh, oh, poukisa m te gen yon? Se konsa pou vin bon an, wi. Se konsa pou vin bon an, wi. Pran ni ekri l kote w fè fot m ap korije w. Kounye a, dam nan pran plim ni, dam nan ekri de liy nan, epi dam nan pot bay misye, wè, misye di, sa pa mal. Se pa li w te dwe mete, men sa pa mal. Wè, sa. Apa w degaje w. E konsa pou vin bon an, wi. Apa w degaje w. Apa w degaje w. Monchè, on bon jou, on bon jou, yo kenbe misye. Yo kenbe misye. Lè yo kenbe misye, menm lakay la, misye pa ka dòmi jou sa a. Misye oblije kite kay la, e li retounen lakay li, l al dòmi. Ebyen, nan mache, petèt si misye te di dam nan, si misye te di moun yo li pa t konn li, petèt, yo te gen dwa dakò l, wi. Men vi ke li kanpe sou manti, l al bay manti pou li ka genyen dam nan, sa vle di, se yon maryaj ki fèt sou mansonj, ebyen, yo kouri dèyè misye. Ebyen, nan mache, misye ap mache, moute desann, bay, ap fè grimas pou li rekipere fanm nan. Misye vin mouri. Alò, laverite, misye mouri, m pa konn kòman l mouri, misye vin mouri. Sa vle di, depi yon moun se sou foug ou bezwen fè yon bagay, y ap kenbe w kanmenm. Sa vle di, chak bagay yon moun, chak desizyon yon moun pran pou fè yon bagay, egzamine w byen pou w wè si w ka fè l. E si w pa ka fè l, menm lè sa t ap itil ou, men vi ke se yon bagay ou pa ka fè, fè bak, tande. Fè bak. Amèn. Fè bak. Ebyen, e nan pasaj ke nou sot li pou ou la talè a, e nou pral wè kote yon jèn gason, li menm li te genyen konsyans. Nou pral wè konsyans yon jèn gason. Gen yon jèn gason, du temps que Jésus-Christ te sur la terre, li wè mirak ke Jezi ap fè, li tande de bèl pawòl ke Jezi ap pale. Misye, nan kè li, misye di, mwen ta renmen fè pati nonm sa a. Ebyen, yon bon jou, Jezi te fin pran kèk timoun, li fin beni yo. Pandan Jezi t ap di moun yo, pa anpeche timoun vin jwenn mwen, wayòm syèl la, se pou moun ki sanble avèk timoun sa yo. Epi Jezi pran timoun yo, li fin beni yo. Epi jèn gason an t ap obsève. Epi pandan Jezi ap fè wout li pou l ale, misye di, nonm sa a, nonm sa a, non sèlman nèg sa a konn pale, epi m tande mirak li fè, e monchè, e m ta renmen fè pati, e m ta renmen mache avèk nèg sa a tou. Ebyen, nèg la kouri, l al met ajenou devan Jezi. Li di, bon mèt, kisa pou m fè pou m eritye wayòm syèl la? Kisa pou m fè pou m gen lavi, lavi ki p ap janm fini an, kisa pou m fè? Jezi di, men poukisa w di m bon? Se yon sèl moun ki bon, se Bondye sèl. Ou konprann? A, ou konn kòmandman yo deja. Pa touye moun, pa vòlò, pa komèt adiltè, pa bay manti. Pa bay manti sou moun. Epi, respekte papa w ak manman w. Lè nonm nan tande sa, e nonm nan ap ri nan kè li. Nonm nan ap ri nan kè l. Paske l wè, pou sa l bezwen ye a, ti egzamen ke yo pase l la, depi anlè, li deja rezoud ti bagay sa yo. Li deja fè egzamen an. Misye ap ri lè mèt la fin di sa. Misye ap ri paske misye wè l deja pase, l deja fè pati Jezi. Èske sa konn rive nou yonn la, nan lavi nou? Nou santi, èske nou konn santi an nou menm? Nou santi tout bagay kòrèk, tout bagay oke. Epi apre, nan refleksyon nou, n ap di, men sèl ti bagay m poko ka rive donte. Se tèl bagay sa a, se li m poko ka rive donte. Èske sa konn rive nou? Pa konn si nou konprann sa m di a la. Sa vle di, nou konn santi, an nou menm nou bon nèt. Nou se moun ki donan, nou respekte moun, nou sansib, nou tout bagay. Men apre sa, lè nou fin kontwole tout bagay sa yo, nou wè gen yon ti bagay, e se sèl ti bagay sa a m poko ka rive metrize nan lavi m. Ebyen, n ap di w sa, tande, maten an. Ti bagay sa ou wè ou poko ka rive donte a, bat pou rezoud li, tande. Bat pou rezoud li. Bat pou wè si w a donte l. Nonm nan di, nèg la di, mèt, m fè tout bagay sa yo deja wi. Tankou sa w di yo la, depi m ti kat kat, m obsève tout bagay sa yo wi. Sa vle di, san dout, san dout, si nèg la rive obsève tout sa Jezi di yo la a, sa vle di se yon moun de fanmi ke l ye, sa vle di se yon moun ki leve ak granmoun wi. Sa vle di, sa Jezi di yo la a, sa vle di moun ki respekte manman l avèk papa li, moun ki pa nan vòlò, moun ki pa nan fè sesi e laba, Ou konprann? Moun ki p ap bay manti sou moun, moun ki p ap trayi moun, moun ki p ap twonpe vijilans moun. Sa vle di sa, se yon moun de fanmi, wi, nèg sa ye. M pa konn si nou konprann maten an. Se yon moun de fanmi, wi. Sa vle di yon moun ki obsève tout bagay sa yo, se yon moun de fanmi ke l ye. Sa e pa bagay vagabon. Li di, Mèt, m akonpli tout bagay sa yo deja. Tout bagay sa yo, m fè yo deja. M ap di nou, frè m yo ansanm avèk sè m yo maten an, chemen pou al nan syèl la, li pa fasil non. E ou konn ale nan yon egzamen, e yo mande depi moun fè mwayèn 5, depi yon moun fè mwayèn 5, ou sanse vole, w al fè klas siperyè a. Ou di mwen si se pou yon djòb, monchè, ou kalifye pou djòb la, wi, avèk mwayèn 5 ou a. Ou wè fòs kesyon Jezi poze avèk nèg la, fòs kondisyon, yon bann, wi. Jezi poze avèk nèg la, epi l di, li fè tout sa yo deja, e m gen enpresyon l te fè yo vre. Sa vle di, epi yon sèl kesyon an rete. Sa vle di nèg sa a la, se yon nèg ki deja prèske sot nan mwayèn 8, ki prèske antre nan mwayèn 9, wi la, sou 10, wi. M pa konnen si m konnen w se yon bon moun, men pandan w se yon bon moun nan, repase lavi w pou w wè si pa gen yon lòt ti bagay ki rete w poko janm ka rive donte nan lavi w. E maten an, n ap tou pwofite di w sa, wè nan kèl mezi ou kapab donte l. Amèn! Jezi di, an, Jezi gade nèg la, Jezi renmen li. Jezi di nèg la, an bon, piske ou obsève tout bagay sa yo deja, kounye a ou rete yon sèl. Yon sèl la ou rete. Piske ou fè tout sa yo deja, kounye a ou rete yon sèl. Men yon sèl la, men kisa l ye? Gade, ou pral vann tout byen ke ou posede. Ou pral vann tout. Epi, w ap separe lajan an bay pòv, tande. Epi, lè w fin separe lajan an bay pòv, epi, kounye a, ou pral suiv mwen e ou pral gen yon lòt richès nan syèl la. He! Latranblad pran nèg la. Latranblad. Gon lè m t al regle yon bagay yon kote. Chak pyès yo mande m, m di men ni. Yo vin mande m yon dènye, m bay menm 10 pyès. Yo vin mande m yon dènye, m di he, m pran grate tèt mwen, m di m pa gen sa. Yo di enben dezole. M bay tout pyès yo nèt, yon sèl la k rete. E sa m pa genyen an, yo mande m an dènye. M pa ladann non. Nèg la grate tèt li. Nèg la tris. Nèg la souke tèt li. Nèg la souke tèt li. Poukisa? Nèg la, se yon nèg ki te rich anpil, ki te gen anpil byen. Yon ti koze, non? Mesye, ah, ebyen sa, mache avèk Jezi a, ebyen syèl la, li pa fasil vre. Nèg la te gen anpil byen. Men ou menm, egzamine w. An nou fè tèt nou travay. E pou yon nèg ki gen lajan, nèg la rich, sa vle di, nan tout peyi di mond, depi yon moun gen mwayen, w ap wè moun ap achte figi w. Menm lè w di yon bagay, bagay pou moun te fache, se ri moun ri, paske w gen lajan, ou an pawòl ou pa ka fè moun fache. Tout moun ap chache fotman. Tout moun bezwen zanmi w. E lè gen yon bagay enpòtan k ap regle e lavil la, lè gen yon bagay serye k ap regle, premye moun pou yo envite, se ou menm. E lè w rive, ou p ap chita bò kote nenpòt moun. Pa konn si w konprann. E san konte moun, petèt nan epòk sa a, nèg sa a te genyen k ret avè l, k ap rann li sèvis, domestik nèg sa a genyen, k ap rann li sèvis. Epi, pou Jezi mande l pou l vann tout byen sa yo. Kounye a, lè l fin vann byen sa yo, pa gen domestik ankò. Yo pa nan ba l parenn ankò. Sa vle di, tout bagay pèdi, epi pou ki? Pou wayòm syèl ke nèg la poko menm wè. Amèn! M pa konn si nou konprann sa m ap di la a. Sa vle di, yon nèg ki rich, sa vle di, menm isit Ozetazini, sa vle di, isit Ozetazini, ki yon peyi rich, wi. Bon, ou ta di moun pa sezi pou moun, moun sezi pou moun. Pou yo mande nèg la pou l al vann tou sa li posede, epi pou l gen yon bagay nan syèl, bagay ke li poko menm wè. Nèg la pa di Jezi anyen. Nèg la tris, li vire do l, l ale. Mesye, m vle nou konprann maten an, frè m yo, ansanm avèk sè m yo. Alò, pou yon moun isit Ozetazini la a, ke moun Ayiti konsidere kòm paradi terès, epi di yon moun k ap viv isit epi ki genyen tout mwayen ni, bon, m pa bezwen konnen, swa moun nan, m pa konnen, li gen papye, green card yo rele yo? Green card, oubyen lè moun yo natiralize, kòman yo rele yo? Citizen? Epi, pou moun nan citizen, epi pou Jezi parèt la, Jezi di, ban m, èske w vle mache avè m? Ban m tout pyès yo, ban m tout bagay, epi al viv ann Ayiti, epi vin suiv mwen, m ap ba w, ou konprann, lavi etènèl. Nou pa wè se yon bagay ki di? M pa konn si nou konprann sa k ap pale la a. Sa vle di pou Jezi di moun nan, ban m tout pyès epi al viv ann Ayiti, epi suiv mwen. Epi apre w a gen yon lòt wayòm nan syèl la. Ou t ap wè moun k ap vire do yo. K ap vire do yo, k ap prale. Ebyen, nèg la, petèt, yon moun gen dwa kritike sa. Yon moun gen dwa pran sa mal. Men mwen menm pèsonèlman, m wè nèg la, se yon nèg ki gen konsyans. Olye l ale sou fòm, li oblije vire do l san l pa di mèt la anyen, li pa di monte, li pa di desann, li vire do l, l ale. Ebyen maten an, n ap tou pwofite di w frè m yo avèk sè m yo, n ap repete w sa ankò, Ti bagay ou wè ou poko ka kite a, bat pou kite l tande. Petèt se ti bagay sa a, se li menm ki koz ou bloke, se li menm ki koz tout pòt poko ka ouvri pou ou. Amèn! M pa konnen kòman w santi w maten an. Lè w ap tande yon nèg, li pa konn vòlè, li pa fè adiltè, li pa fè tripotay sou moun, se pa yon nèg ki konn trayi moun, li respekte manman l, li respekte papa l, sa vle di se yon nèg ki fin bon. Se yon nèg ki fin bon nèt. Men vi ke gen yon ti bagay mèt la mande pou akonpli, ki pa ka akonpli, enben, sa koze yon andikap, nèg la, li pa devni yon disip Kris. Maten an, nou pa konnen sa k anpeche w. Nou pa konnen sa k anpeche w. Nou konnen w se bon moun. Nou konnen ou pa gen pyès pwoblèm. E nou wè sa sou vizaj ou, nou wè sa nan konpòtman w, nou wè sa. Men repase lavi w maten an pou w wè èske pa gen yon ti rès bagay rete toujou. E ti rès bagay sa a, nou di ke se li menm ki anvlope tout lòt yo. E maten an, kant ou genyen kèk bagay w ap mande Bondye, epi ki poko janm rive ka fèt, men maten an, n ap mande w pou repase vi w tou, pou w wè èske pa gen kèk ti bout kòd, ou konprann, ki rete toujou. E nou swete maten an, tout moun konprann pawòl sa yo n ap pale la. Wi, wout pou ale nan syèl la, li pa fasil. Wout pou al nan syèl la, li pa fasil. Petèt, yon ti bagay minim, ou kapab minimize nan vi w, e poutan se li menm ki pi gwo nan lavi w. Maten an, nou vle chaken de ou pran konsyans maten an, repase lavi nou, reflechi. Kant nou fin fè yon chwa, kanpe dèyè chwa ke nou fè a. E gen anpil moun ki rive fè anpil defisi pou yon chwa ke yo te pran. Men malgre tout bagay, yo rete dèyè l. Men maten an, aprè ke w fin chwazi Jezi kòm mèt, èske ou kanpe dèyè l? Èske w kanpe dèyè l? E nou di ke si w kanpe dèyè l maten an, se pa yon bagay pèdi ke l ye. Se pa yon bagay pèdi. Maten an, n ap mande w pou w rantre nan ou menm. Pou repase lavi w maten an. Pou di, Mèt, mwen komèt anpil tò a ou menm. Mwen gen lontan m ap mache avèk ou. Men, m gen yon ti pwoblèm ke m potko janm ka rezoud nan lavi mwen. Men maten an, m pran desizyon m pou m remèt tout bagay a ou menm, pou m mache avèk ou. Pase volonte mwen, se pou m ale kote ou ke ou te pwomèt mwen an. E m kwè ke si chaken de nou pran desizyon sa a maten an, si chaken de nou antre nan nou menm maten an, repase lavi nou, e n ap gade, n ap wè, gen de bagay nou te pase anpil dèz e dèz ane n ap mande Mèt la, nou potko janm ka jwenn li. Epi se rete n ap rete, n ap wè mirak Mèt la ap akonpli nan nou. Maten an, m swete ke Bondye beni w maten an. M swete ke w konprann pawòl sa yo k sot pale la. E si w konprann e w mete an aplikasyon, m kwè ke Bondye p ap sispann jete benediksyon l sou ou. Ke Bondye beni w maten an.